Madam nan remèd la jiskaske li mouri? Se yon dòz mwen ba li, yon grenn byè ansanm avèk pèsi, ansanm avèk tabak. Li pa sèl sa? Konbyen tan, konbyen tan dòz sa pran pou li reyaji pou tiye dam sa? Li pran plis ke inèdtan. Nan inèdtan lè li fin bwè remèd la, li pa santi l alèz, kisa w te fè pou li? M mennen l lopital. Ou pa ka di nan prèske inèdtan ou mennen l lopital. Li rive lopital la, an mwen de 5 minit, li mouri. Men se lè li santi bagay la ap fè l mal, bagay sa, li di mennen l lopital. Wi, lè li fin pran dòz la, kisa w fè? Li te chita, m te chita ansanm avè l, nou t ap pale. Ki premye efè dòz la fè sou li? Sa li di w? Li di m konsa li santi zye l lou. Èske w pa konnen sa se yon krim ye? Lè w gen yon moun ki ansent pou ou leve ou bay yon dòz jis ou rive tiye, èske ou pa konnen se yon krim sa ye? Bon, m admèt ke se yon krim li ye, men se pa volonte de mwen menm. Non, sa pa ka pa volonte de ou menm, ou planifye sa w ap fè a, se yon bagay ou planifye, ou konnen. Ok, ok, men se paske demwazèl la te di m konsa, li poko prè pou l fè pitit, li p ap kenbe pitit. Aprè ou menm, kiyès moun nan manm fanmi demwazèl la k konnen li vin lakay ou e ki okouran ke ou pral fè l jete, fè avòtman jis li mouri? E pa gen fanmi l ki te konnen ke l pral fè avòtman, pa t gen moun ki okouran. Ok, men avan l te vini. Nou jwenn nan valiz ou kodèks, nou jwenn nan valiz ou yon tès e nou jwenn yon resipyan kote remèd lòt la. Èske ou rekonèt bagay sa yo? Wi. Kenbe tès la nan men w. Kenbe m note. Ok. Ok. E tès sa, se avè w te fè tès pou mademwazèl la ki fè l ansent? Li menm ki te fè tès li menm. Ok. Men se ou ki bay remèd la? Wi. Ok. Ok, e pou ki rezon lopital la ou te di ke ou pa konnen ki sa k rive demwazèl la ki fè l mouri? Jis ke majistra akonpanye SMPJ, BI nou vin lakay ou nan konsta ke nou fè, nou rive twouve ke kote ou gen vè ou prepare remèd ansanm avèk de kotèks tès fi a fè. Poukisa se nan moman sa o debi ou pat janm ban nou verite, se kounye a w ban nou verite a? Non, se paske m pat panse se sa ki touye l. Bon, w fin ba moun yon bagay, ou wè li pa byen, ou pa panse se sa k tiye l. Kounye a, kisa w prè, kisa w prè kounye a la anvè fanmi moun sa ki viktim nan e anvè lajistis? Kisa w prè a reponn? Bon, m prè a reponn ke m ap di fanmi demwazèl la ke se pa fòt mwen, se yon erè ki pase. E m ap mande yo anpil padon, anpil eskiz, paske m pa t sipoze rive nan nivo sa. Men, anfèt, se pa mwen menm kòmsi ki ta vle. Paske demwazèl la te di m li poko prè pou l fè pitit. Ban m mande w yon bagay. Poukisa mwen menm kòm jij, m adrese w? M di w pale avè m, paske m santi gon bagay ki pa pase byen. M di w m wè lang dam nan plandye. Pa eksperyans de travay mwen, sa te vle di yon bagay. Ou di m majistra se manti m ap fè, se pa laverite. Non, m pa di se manti. O, m pa t janm di se manti. Kisa w te di m? M di w konsa, si demwazèl la te bwè yon bagay lakay li, m pa konnen. Men ou konsyan ke se manti ou t ap ban m tou? Bon, sa se bon, bon. Ok, enben, fini non, ankèt yo. Daprè ou menm, ou fin di paran demwazèl la eskiz. Eskiz, bon. Lalwa, li menm, li reglemante atravè de lwa ki genyen, lè yon moun kontrent lalwa. E kisa ou menm ou atann, w ap atann ki de zak sa w komèt la, ki ou fè yon omnisid volontè, kote w tiye yon moun ak pwòp volonte w. Kisa w ap atann ke lalwa reponn anvè ou menm? Bon, m konnen e an reyalite lalwa ap mete devwa l, ap fè devwa l, ap mete devwa l o pwòp. L ap fè sa l gen pou l fè. E m ap rele fanmi m, m pale ak fanmi m pou wè konn sa n ap fè ansanm avèk mò a, bagay apre sa. E lajistis a deside sa l ap fè ansanm avè m. Men jiskaprezan m sou lòd lajistis. Enben ok, mèsi. M pa di w.